Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show. Anpil medam Ayiti yo kounya gen biznis sou social media yo. Y ap vann tèt yo oubyen pati prive yo pou yo kapab fè kòb. Yo menm fè livrezon a domisil. San ke yo pa rann kont ke se pwòp avni yo y ap detwi. Mwen konnen bagay yo difisil se vre. Fò w manje, fò w abiye, fò w al lekòl, plis tout lòt responsablite w genyen yo, fò w rezoud yo. Men, mwen pa vle kwè ke tout sa yo se yon rezon valab pou w ap denigre tèt ou nan eta parèy. Alò, e menm lè ke w fè sa tou, gen de desizyon ou fè, se pa senpleman pwòp tèt pa w ou afekte. Ou afekte yon pakèt bann lòt moun. Pa egzanp, tout lòt fanm ki se yon pakèt bann fanm vanyan ki pa fè sa n ap fè yo, gen anpil moun deyò a ki mete yo nan menm kategori a, nan menm panye sa. Mwen panse ke si nou te gen volonte pou n fè bagay serye oubyen pou n fè lòt bagay, gen anpil lòt bagay nou te kapab fè. E mwen te ka konprann nou si sa ke n ta fè a se pou n fè yon 1000 dola oubyen pou w ka retire kò w nan sa w ye a. Men, lojik nou se pa sa l ye. Nou viv pou li, nou renmen l, fòk nou mouri ladan l. Pandansetan, si w te fè yon 1000 dola ke ou pran l, w al envesti l, ou fè yon bagay, ou retire kò w nan sa w ye a, m te ka konprann sa. Men, lè w leve chak jou se sa w fè pou w manje, oubyen pou w achte yon bèl fo cheve pou met nan tèt ou, oubyen yon bèl grenn soulye, li pa fè sans. E si w al pran lòt pil lòt dam ki reyisi san ke yo pa pase chimen sa yo, kòman yo fè fè l? Paske li posib. Ou pa bezwen ap vann kò w pou fè siksè nan lavi. Ou pa bezwen fè sa. Lè w fè sa, se kòmsi ke nou desann moral nou. Ou vin pa moun ankò. Alò, se nou menm menm k ap fè sa pwòp tèt pa nou. E m konnen gen lòt ka ki reprezante, tankou ou gen dwa gen yon nèg la w fè l, w ap ba l plezi, epitou li pran foto w, li poste l sou social media yo. Men, sa m ap gade kounye la a, se pa ka sa a sa. Se nou menm k ap poste tout pati prive nou, epitou nou mete nimewo telefòn nou pou moun rele nou, pou nou kapab ba yo plezi, pou nou kapab fè kòb. Li pa fè sans. Nou se ti Bondye. Tout lòt medam ki reyisi yo, tout lòt moun ki reyisi nan lavi yo, yo gen, Bondye ba yo menm kapasite avè w ke w genyen an. Men, nou chwazi ke pa itilize kapasite nou pou n fè siksè nou. Nou plis pito pase nan chimen ki pi fasil la. Men pandansetan, nou bliye ke se nou menm ki avni peyi nou demen si Dye ve. Anpil pòs ou wè gen anpil moun ki ladan yo kounye la, demen si Dye ve se ou menm ki pral nan pòs sa yo. Ou kapab imajine ke ou al nan yon pòs ke ou pa prè pou li. Pandansetan, m konnen se sa k ba nou anpil pwoblèm jounen jodi a, se ke peyi nou pa byen mache akoz de gouvènman. Men, e ou menm? Èske ou prè pou w okipe pòs sa pou ta fè peyi w byen mache? Jan n ap denigre tèt nou la, nan sa ke nou mete tout kò nou la, tout avni nou, m pa kwè ke li nan bon chimen, kòmsi ke demen si Dye ve, se ou menm ki pou al reprezante peyi w. Nou pa bouse chans nou pou lè ke opòtinite pa nou an vini, pou l kapab nou menm pou n kapab jwi l. Alò, sa k pral vin, sa k pral, sa ki ka k pral reprezante demen si Dye ve, lè yo ba w yon pòs, ou pa a nivo pou kenbe pòs la. Kounye a w ap toujou jwenn pou w ka rete nan travay sa, bòs ou ap toujou mande w pou l kouche ansanm avè w. Kounye a w pral plenyen, w pral di, o Papa Bondye, pouki se ou menm ki pa gen chans? Pandansetan, se ou menm k ap rale yon pakèt bann malchans mete sou ou menm. Oubyen ou pral di ke se fè yo fè w sa, se dyab. Wi, nou pral bay yon lòt moun chay la pote. Pandansetan nou bliye ke gen anpil bagay ke n ap fè, nou pa t sipoze fè l. Nou pa sipoze fè sa. Gen anpil lòt fanm ki reyisi san ke yo pa pase nan chimen sa. E menm fanm sa yo nou fè lòt moun ap denigre yo. Denigre yo, pran yo pou menm bagay la. Medam, nou vo plis ke sa. Ou se fanm. Kote bèl ti bagay m te konn tande lontan an, fanm se kajo l pa mal pou prepare kèlkonk, menm lè ke nan tout mizè ke w te ye a. Men, nan sa n ap antre kò nou la, lè ou mete kò w sou tout social media konsa, Menm lè w tande fanm se kajou pa mal pou repare, repare sa ap vrèman difisil. L ap vrèman difisil. Demen si Dye ve, lè nou jwenn yon nèg ki pran nou, ki arive marye ansanm avè nou, pou l ap gade se sa w l ap tande oubyen l ap gade sou tout social media yo, paske li pa prive ankò. Ou te mèt kite yon zòn w al nan yon lòt zòn, li toujou swiv ou. Depi zòn nan, tout zòn yo gen entènèt, gen telefòn, l ap swiv ou, l ap rive sou li kanmenm. Lè nèg sa pran w, l ap fè w moute syèl pa do, epi kò w vin plenyen. Pa vin plenyen. Pa tounen al larivyè, ap mande Bondye pouki se ou menm ki pa gen chans. Tout chans ou detwi yo. Tout opòtinite nou te kapab genyen, nou voye yo ale. Nou voye yo ale. Mwen panse ke li t ap pi bon si nou menm nou eseye konstwi chans ou, bay tèt ou opòtinite, fè edikasyon tèt nou. Gen lòt fason n ka pase pou fè kòb. Gen lòt fason ka pase pou achte fo cheve ke ou vle genyen lan. Men, sa n ap fè jounen jodi a la a, medam, se denigre n ap denigre tèt nou. Li pa bon. Bon, byen petèt ke se yon manman oubyen papa ke nou pa genyen ki pou ede nou konprann sa. Se la ke mwen menm mwen vini, se travay pa m sa pou mwen fè nou konnen ke li p ap bon pou nou. Ou se avni peyi w. Ou se avni peyi w. Chans pa w la poko rive. Lè w fè tout bagay sa yo, se detwi w ap detwi chans ou. Ou poko janm jwenn opòtinite pa w la. Rele sou tèt nou, medam. Rele sou pran men nou. Ou pa sipoze denigre tèt ou a moun a nivo sa. Li pa fè sans pou jan m konnen fanm bèl, pou jan m konnen nou bèl, espesyalman ayisyen tou, fanm ayisyen. Li pa fè sans mesye dam. An nou fè bagay yo yon lòt jan. An nou fè yon lòt jan. E menm jan pou nèg yo ki pran yon pakèt, ki gen yon pakèt nan yo ki pran lè yon fanm fè yo konfyans, yo pibliye fanm nan sou tout social media. Mesye, fò n pa fè sa. Li te kapab ti sè nou, oubyen gran sè nou. Ou wè jounen jodi a se pa sè w la, demen si se pa sè w la yon lòt nèg ap fè l konsa. Nou pèdi, nou pèdi bon sans nou. Kounye la, nou tout pèdi bon sans nou. Kit fi, kit gason, nou pèdi bon sans nou. An nou rele sou kò nou mezanmi. Antouka, mwen menm m pap janm ka rive konprann bagay sa yo paske chimen ke nap pran kounye la se chimen li pap itil nou anyen, nou pap rezoud anyen. Otrantè pou nou te kapab vin pi bon, se mal nap vin pi mal. Paske ou menm ki avni peyi a se sa wap fè e ou wè kòman ke yap dirije w kounye la, ou menm ou pa menm mete tèt ou nan nivo pou fè mye. Nou pap ka fè mye. Bon nou pa ou pa nou pa renmen tèt nou ase. Ou pa renmen tèt ou ou ta vle pou yon lòt moun renmen w. Ditou pa. E si w pa renmen tèt ou kòman w ap ka fè renmen yon lòt moun? Ou pa ka renmen yon lòt moun. Paske ou pa konn sa k renmen, ou pa konn sa k lanmou. Kounye a w pral trete moun sa menm jan, jan ke w ap trete tèt ou w ap trete l menm jan. E menm moun nan li menm ki renmen tèt li ki konn sa l vo, ki konn nesesite l, li p ap kite w asepte w trete l konsa. Sa fè sa w wè nou nan tout sa n ye la. An nou panse bagay yon lòt jan. An nou bay tèt nou chans ke nou sipoze bay li. Nou tout se ti Bondye nou ye. Si w pa vle aksepte tèm ti Bondye a, ou se pitit Bondye. Ou se pitit Bondye. Mesye dam, ann sispann fè bagay WhatsApp sa. Li pap bon pou nou. Ou se avni peyi w. Ou kapab imajine w demen se si w posede yon pòs. Pandan se tan pou lòt peyi oubyen lòt moun ap gade w, tout tout pati w nèt. Epi y ap di sa se sa ki arive premye minis oubyen kèlkonk prezidan oubyen ki nan minis oubyen whatever e li menm sa li pap li pap parèt bèl e li vin nou vin tèlman asepte l nan sosyete nou an nou tout ap fè l kounye la tout moun nèt fè l tout medam yo nèt pifò ladan yo fè l li pa fè sans an nou rele sou kò nou. Kote kote sa kote kote dinite nou te genyen lontan? Kot bann fanm lontan ki te genyen yo mezanmi? Lontan avan lè w fin konnen yon fanm, Fanm sa pa fouti gade w nan je. Bon kounye la, si w pa gen gason sou ou, apre w fin konnen dam nan, li ka menm bere w anba makak. M panse ke jan nou vin devlope sa nou fè devlope a, li pa mennen nou nan yon bon sans. Se sans nou l fè nou pèdi. Nou bliye ke n se moun. Alò, m konnen bagay yo di, jan m te di l deja, m konnen lavi a di. Ayiti kounye la pou yon moun manje, se kòm fò w leve bonè. M konprann sa. Men, nou pa ta sipoze bliye tèt nou nan sans sa. Li pa fè sans. Pa gen yon moun ou pral eseye, pou ou pral eseye di l pou l konprann sa, pou l arive konprann nou. Nou desann twò ba. Leve tèt nou yon ti jan pi wo. Li pa fè sans mezanmi. Mwen menm, kòm se djòb mwen sa, mwen menm m asepte m son ti Bondye, gen de bagay mwen m pap janm kapab fè. E gen de bagay m pa ka wè avè je m tou. Mwen son ti Bondye, mwen m ta renmen wè byen pou nou tout, men fò m di nou sa, sa n ap mennen nou an, de goudon w ap bat pou fè la, pou al achte fo cheve a, se nan kapasite sa w ap toujou kapab rive. W ap toujou kapab fè l. W ap toujou posede yon bèl fo cheve. Men fo cheve a, se pa li k lavi. Se pa li k lavi. Vann tèt ou, denigre tèt ou konsa, p ap itil ou anyen. Rele sou kò nou. Chache yon lòt bagay nou fè. Oubyen fè sa w ap fè a, fè yon 1000 dola, pran l envesti l, fè yon lòt bagay ansanm avè l. Manman nou te reyisi avèk mwens ke 1000 dola. Pou ki rezon n pa ka reyisi nou menm kounye jounen jodi a? Non, nou plis pran tan nou gaspiye l nan fè nèg plezi, abiye fre. Ki kote l mennen nou? Ki kote l mennen nou? Okontrè se tèt nou l fè nou pèdi. Antouka, mwen menm, m p ap janm ka rive konprann bagay sa yo. Se gèlè se paske mwen m asepte tèt mwen m s on ti Bondye. E nou menm nou pa janm vle asepte tèt nou s on ti Bondye ki fè ke n ap fè tout bagay voksal sa yo. Ki fè moun ap gade nou mal konsa. Anpil lòt fanm ki konn fanm vanyan ki gen anpil bèl kapasite, ki konnen sa yo vo, nou fè yo mete yo nan menm panye sa yo medam. Anpil ladan yo. Ou gen pou wè ou pa wè gen anpil chans fanm te konn jwenn, gason te konn ba yo, yo prèske pa ba yo paske yo panse ke se menm grenn fanm sa yo ye avè nou. Li pa afekte senpleman ou menm, li afekte tout yon peyi. Gen de bagay n ap fè. L afekte tout yon peyi mezanmi. Sa fè sa ou pa wè eta, ou pa wè jan lòt nasyon gade Ayisyen. Akoz de kisa? Paske tout vye zak malonèt e gouvènman nou ap mennen, tout nèg ki nan gouvènman nou ap mennen. Sa fè sa yo pa gade nou byen. Li afekte tout Ayisyen. Pran men nou. Pran men nou. Antouka, mwen menm m konnen m pa janm vle long, menm lè m toujou long. E se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bonde Show. Pa bliye, si w renmen videyo sa, ba nou yon thumbs up. E epi tou, pataje l avèk tout rès social media yo. Si se premye fwa w ap gade nou, abòne avèk chanèl sa.